Vous êtes à l'écoute de la Radio Clic Chrétien. Vous êtes à l'écoute de la Radio Clic Chrétien. Vous êtes à l'écoute de la Radio Clic Chrétien. Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Mwen salye tout moun ki konekte RCCA nan moman midi sa e ki te deja pare yo pou yo tande bèl emisyon sa ki se emisyon Midi Pam. Jodi a se madi 5 me 2020. Mwen kontan pou m rantre lakay ou akonpanye de Miss Desrosiers ki la pou sèvi ou. Nou deja salye tout zanmi ki konekte RCCA e nou espere ke nou pral pase yon bon moman. Deja m panse ou te pase yon bon matine e rès moman jounen sa li deja yon jounen beni pou ou jan m kwè l la. Bonswa Miss Desrosiers. Bonswa frè Laporte, mwen salye tout zanmi ki deja branche nou nan moman sa, kèlkeswa kote ou ye an. Nou kontan pou nou retwouve ou ankò jodi an nan lè sa. Nou beni non Bondye ki ban nou gras li, ki pèmèt nou te pase yon bon matine e ki pèmèt ou menm tou ou te pase yon bon matine, kèlkeswa kote ou ye nan aktivite ou, lakay ou. Nou salye ou e nou deja swete ou yon bon moman ansanm avèk nou nan emisyon sa ki se emisyon Midi Pam kote nou pral priye ansanm. Wi, nou deja swete tout moun yon bon moman nan emisyon Midi Pam. E mwen ap pwofite moman sa espesyalman pou mwen salye tout moun ki konnen ke Bondye pa yo a, li se Bondye ki kapab fè tout bagay pou yo. Mwen pwofite pou mwen salye tout zanmi ki Sendomeng, Nouyòk, Kanada, zanmi ki Chili, Itali, etc. ki konekte RCCA pou yo beni nanm yo avèk nou e nou pral pase yon bon moman. Men, anvan nou rantre an lon e an laj, jan nou gen abitid fè l, ann al tande yon bèl moso mizik. E toutswit aprè moso mizik lan, se moso Labib la ki va antre lakay ou. Ann nou al tande yon bèl moso mizik avèk le groupe Message, tanpri rete tou pre mwen. Ann tande bèl moso mizik sa ansanm pou edifikasyon nanm ou. De la Radio Clic Chrétien. Mèsi, mèsi, mèsi. Mwen panse se yon favè, yon gras spesyal ke Bondye fè nou. E vi avèk tout favè sa yo ke Bondye fè nou an, nou dwe di l mèsi. Se li menm ki fè nou gras. Se li menm ki ban nou tout sa nou gen bezwen e remèsiman li apateni avèk Dye. Nou pral rantre nan moso Labib nou pou jounen madi 5 me 2020 an. Kòm alakoutime, se Miss Desrosiers ki pral pote moso Labib la pou nou. E Miss Desrosiers, se ki bò nou pral tire moso Labib sa pou maten an? Zanmi m yo, frè m yo, pou maten sa, n ap tire moso Labib, se nan Psaume 121 nou pral li. Ou menm ki gen Bib ou lakay ou, kote ou ye, ou menm ki gen telefòn ou petèt ki gen Bib lan sou li, nou pral li ansanm Psaume 121 pou nou kapab medite sou pawòl sa yo e ke yo kapab edifye nanm nou. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, car celui qui garde Haïti, celui qui garde le monde, car celui qui te garde ne sommeille ni ne dort. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais. Amen. Amèn. Se yon lekti ki totalman genyen yon bòn e leson ladan li, e se yon leson daprantisaj, m panse ke tout kretyen, tout moun pa Bondye yo, yo deja aplike. Enben, nou p ap pèdi twòp tan, nou pral rantre nan lapriyè avèk tout zanmi nou yo ki konekte nou. Jodi a, nou vle lapriyè ansanm avèk Madam Mazarin Fabiola. Nou pral lapriyè ansanm avèk le ministère Clarté Céleste Haïti du l'Église Missionnaire de Port-au-Prince. Nou pral lapriyè osi ansanm avèk la famiy Laporte, famiy Jean-Pierre ki mande nou pou nou fè sa pou yo, Shadrack Jean-Pierre ki ap fete jodi a yon nouvo prentan. Nou pral lapriyè ansanm avèk lemond kòm alakoutime. An nou mete nou nan pozisyon ki konpatib pou nou lapriyè. Dieu tout-puissant, Dieu de notre délivrance, nou mete nan ou tout konfyans nou, malgre gran dlo yo, yo debòde nan firè yo, men nou konnen pwiske ou la, anyen mal pa ka rive nou, yo pa ka pote nou ale. Nou beni non w pou byen ou yo nan lavi nou. Tout sa ou fè nèt nan lavi nou se byen ke yo ye, paske ou pa konn fè mal. Nou pwostène nou nan moman midi sa pou nou lapriyè avèk tout zanmi nou yo ki konekte nou disi e dayè, tankou Madam Mazarin Fabiola, tankou Shadrack Jean-Pierre depi Sendomeng, tout lòt zanmi ki konekte nou an Ayiti, le ministère Clarté Céleste ki ap fete 8 an degzistans yo, mwen lapriyè ou pou la famiy Laporte, la famiy Jean-Pierre, tout fanmi ki konekte nou nan moman sa pou yo kapab beni nanm yo ansanm avèk nou. Mwen remèt ou tout lemond antye ki ap konnen yon trajedi, ki ap konnen yon moman douloure, mwen remèt ou. Mwen konnen ou se Bondye ki gen pwisans lan pandan jounen sa, ou kapab fè de lenposib posib avèk sila yo ki santi yo debousole, sila yo ki santi yo san espwa. Mwen konnen ou kapab soufle nan yo yon ti moso lespwa, yon ti moso lapè, yon ti moso lavi. Ou kapab fè yo reprann fòs kòm èg la ki te fin e jete tout plim li ki repran fòs. Mwen remèt ou peyi Dayiti avèk tout dirijan li yo. Mwen mande w tanpri silvouplè Bondye, jete yon rega favorab sou nou. Pa imilye nou, pa voye nou jete, Men fè nou gras, sove nou, sonje nou nan sitiyasyon ke nou ye, sitiyasyon ekonomik, sitiyasyon densekirite patou e ayè, tout kote nou pase, se mal ke nou rankontre. M mande w fè nou gras, fè peyi a gras, fè lemond gras. E lè nou leve an diyite, nou va beni non w. Ame nou de fòs e de kouraj. Mwen remèt ou RCC Radio Clic Chrétien, le média Clic Chrétien. Mwen menm mwen nan men ou, Miss Desrosiers nan men w. Beni nou, ban nou toujou fòs pou nou fè travay sa. Nan non Jezi pitit ou a. Amèn. Nou te kontan pou nou te ansanm avèk nou pou moman midi sa, Miss Desrosiers. Wi, se te yon gran plezi pou nou te kapab ansanm, pou nou te lapriyè Bondye nou an, Bondye lavi a. Nou remèsye chak moun ki te deja konekte nou e ou menm ki pral kontinye pataje emisyon sa pou travay la fèt. E mwen swete nou kapab aplike tout mezi dijyèn yo, tout prensip sanitè yo. Pa bliye nou nan yon moman kote gen yon pandemi ki deja enstale li nan peyi pa nou an. An nou aplike prensip yo. Lè w ap sòti nan lari an, pa bliye mete kach nen ou. Epi lè w antre, lave men ou. E toujou lave men ou, pa bliye pou w aplike prensip yo, m panse l ap bon pou ou pandan Bondye l ap pwoteje nou, nou menm ann veye, ann priye. Mèsi. Bon midi tout moun. Mèsi Miss Desrosiers, se te konsèy sanitè yo, nou espere ke ou va mete yo an pratik. N ale wi, n ale. N a va rankontre demen mèkredi 6 me a, si Bondye prete nou lavi, pou yon nouvèl emisyon Midi Pam. Pataje emisyon an, abòne w ansanm avèk chanèl YouTube nou an pou levanjil la kapab ale pi lwen. Orevwa, nou te konekte la RCC la Force Vive du Chrétien e nou t ap tande emisyon Midi Pam. Moun ki te la pou te sèvi w se mwen menm Laporte Hermont akonpanye de Miss Desrosiers. Ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni lemond. Au revoir, à demain si Dieu veut.